Chak maten, mwen toujou leve a 6 è 30 pou m al nan spò. Anfèt, non pa m se Ash. Ale la, mwen sot la. Mwen nan spò, m soti men. Kòman m sot la? Ay di kounye a w leve? Ale, ale la, kot manman w? Ok, ok, papa. Ah, wè m pran tan m al lekòl la. M dòmi plis. Pa bliye aprann li fò non men, menm ti kote lekòl la. Ah, m manke bliye vre spò sa. A kilè kounye a, a kilè? Mwen sanm 4 è, lè nou konn reyini an menm. Se pa la non. Men pa cho. Yeah, pwoteje. Manke bliye randevou a, papa. M gentan konnen. An palan de sa, ou sonje de ti medam ki t bon anlè yo menn? Kiyès sa? M pa twò wè kiyès non. Ou wè kiyès monchè? De bèl timoun yo menn. Yo toujou ansanm? Yo toujou ansanm. Bondye. Eskize medam, m pa konn si m deranje nou. Wi, ou vrèman deranje nou paske nou vrèman prese. Men Lou, ba 2 minit, w a konn sa l pral di. Ok. Konn jan granmoun sa ye, li peye pa anpil nan tèt mwen. Ou konnen m pa ka sipòte lè l pale konsa non, ki jan m ap fè? Hello. Fòk nou pa kouri. Sorry, si n ap chita mache rapid kwa. Fòk nou pa kouri tou, men ou konn granmoun nan, m pa ka tande twal anpil nan tèt mwen konsa tou. An palan, an pasan, ou pa ban m nouvèl non, kòman relasyon avèk Jimmy? Oh waw, trè byen. Sa gen konn ki di pwoblèm ou konnen. Se sa, se sa. Relasyon wi. Ki damou pitit, e ou menm? Ah, ou konnen. La, toujou gen diskisyon, diskisyon byen. Pa byen, bagay sa yo. Lè w fè 2 jou wala moun sa w gen pwoblèm pou toujou. Se pou dòmi konsa. Sa n ap pase ap toujou wè yo. Sa toujou ap gade nou an. Menm si m pa konn prete atansyon avè yo twòp, men mwen raple m lè m ap pase m toujou wè yo. Ti mesye, ba w garanti. Si yo pa vin pale avè m pwoblèm, m pral pale avè yo. Oh! Men poukisa se jisman sa renmen yo? Mwen pale avè yo, pa panse yo gwo, mwen pral pale avè yo paske gen youn renmen stil li. Renmen stil li. Renmen stil li, yon moun ou just wè. Pa premye fwa m wè l. Pa premye fwa w wè l Dolce. Men ou konn enfòmasyon de yo. Oh, mezanmi. Pou la yo pa konn ban enfòmasyon de yo, yo toujou wè n ap mache. Dayè nou se fi deja, yo ka toujou chèche paske nou atire yo, bon m pa konn tou. Wi m di w bagay la ou gentan panse w tou wè m. M pa panse w tou, mwen menm m pa wè ak ki rezon. Jis m renmen fason w se tout. Ou pa bezwen panse lòt bagay. M pa panse lòt bagay, men kòmsi yon moun ou kòmsi lè w pase la ou wè, e pa moun ou konn nan pale, m bay rezon. Se tan pou l jwe ankò. Bon, pandan m t ap pale a, m gen rezon m. Ou gen rezon, kounye la ou vle fè m konprann la, si yo pa rele w, w ap rele yo pandan se tan ou konnen m prese. Non, men, yon ti tan, sa pa pran anpil minit non. Se sa kès. Kès. Ou ka akòde m kèlke segonn pou m jete yon kou la, silvouplè? Aprè non, paske m prese. Ok. Ah, m ap vini. Pale a ti zanmi nan mwen. Pa gen pwoblèm non. Sa fè lontan wi. M te pale ansanm avè w, men malerezman m potko janm jwenn posiblite pou m te pale ansanm avè w. Gen petèt yon kado Bondye mwen pou nou la, fè m gras, ki fè m pase la. Ah, yon kado Bondye voye pou nou. E si m te pase la w te rele m pa t jwenn mwen? Lè sa a Bondye pa t ap voye kado pou ou? M pa panse l t ap fè w kado konsa. Ah. M espere sa pa yon pwoblèm non, paske m si m kanpe avè w konsa. Non, pa gen twòp pwoblèm non. M sezi m wè w konn non m. Donk, bon, e pa sa ki enpòtan pou moman an. Sa vle di, wi, Tchouko, m toujou wè w ap soti anba, ou menm avèk yon zanmi w. Donk, ki bò w toujou soti menm? Ou wè m rete. M toujou, m rete prè, tou prè zanmi m nan wi. Donk, ban m di w, sa vrèman deranje m lè w ap plede pase. M toujou bezwen sezi yon okazyon pou m fè yon ti pale avè w, men m pa janm gen chans. Jodi a, m pa vle sa twò ta, donk, m sezi moman sa pou m fè ti pale avè w. Konnen mwen renmen fason w. Vrèman? Anpil, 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 anpil. Mèsi. Paske ou konn non. Ann evite ti kapris yo, ou konn non. Paske ou konn non. Ok. Merde. E pa yo di w pa konn non. Bon, m te konnen l wi, m pa t vle pou m te moutre w m te konnen, m te jis vle yo pou te ban mwen. Ok. E ou ka ban m nimewo telefòn silvouplè? Nimewo telefòn mwen? Pou kisa? Jan w t ap di avèk demwazèl la talè, ou te di konsi w pa t gen pou m panse w pa t gen pou pale avè m, men rive petèt nou ka ekri pou nou ka pale. Wi, m ap kapab. M pa renmen pataje nimewo telefòn mwen. Men m pa panse pataje nimewo telefòn nan se pwoblèm. Mwen pa renmen pataje nimewo telefòn mwen paske mennaj mwen jalou. Mennaj ou jalou, men m pa kwè w kite yon mennaj ap manipile w konsa non. Pa kesyon de manipile, se kòm nou relasyon avèk yon moun, si moun nan pa renmen yon bagay m fè rezon pou m ap fè l. Paske m sipoze fè tout sa ka fè l plezi, sètadi m ap fè tèt mwen plezi. Kòm mwen wè zanmi m t ap di w prese, donk m pa ta renmen kòmsi pou w fè plis tan la. Ban m di w, èske ou kapab lèse m nimewo telefòn ou epi pou n kapab pale plis? Bon, nimewo telefòn mwen? Sa pa yon pwoblèm non cheri. M pa di yon pwoblèm non, se jan w mande m li an. Non, sa vle di paske ban m di w, nou kapab pa gen tan pou nou ankò pou n pale. M dakò, ban m ba ou li. Ok, pa gen pwoblèm cheri. 38 22. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri. Sa k pase konsa menm? M pa konn abitye tèt mwen. Waw, m ap defann ap plede sone san repons menm. Sa k ap pase konsa menm? Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri. Li konn kiyès ki rele m. Li konn kiyès ki rele m trè byen, ou wè. M ap rele, telefòn li ap sone, m pa ka jwenn li, pa vre? Ok. Kyèt! Ki bò l dwe la menm? Telefòn nan ap sone, men li pa pran li. Non, m pa kapab. Etan done ke mwen vrèman prese la, m ap lèse w. Sa vle di ou pa disponib? Oh. Ebyen dakò, m te kontan wè w. Dakò. Ok. Gen la. A ou konnen, nèg poze men. M ap vin jwe nan soup mwen la, wa. A ou konnen, m ap pase nan dlo kwa la. Ou gen ti fanm nan zòn nan la? A monchè, ou konnen ou konnen m gen mennaj deja. Yo men, depi maten men, m ap rele madanm mwen men m pa ka jwenn li non. E m ba l nenpòt 5 apèl, nenpòt 5 apèl li men, telefòn nan sone men li pa janm pran non men. Oh, e vre men? Sa konn rive deja men? Non men, li pa abitid non papa. Oh, kòman ou fè pou li pa jwenn li? Ba sa m pa ka konprann li menm. Oh, m pa gen lontan depi m ap pale ak madanm mwen la non. Si w byen pase ak madanm ou la menm. A ou konnen, n ap met dyalòg pou n fè l kwè nan nou. Ebyen sa l ye wi menn. Alèz. An pasan menn, li te di m Mèlou ansanm avè l wi menn. Mennaj mwen ansanm avèk mennaj ou an? Wi. Men genlè manman Mèlou te voye l al dèyè yon bagay, genlè sa li te tou ale avè l. Oh, sa yon bagay m pa ka konprann menn. Pou Mèlou ap pati menn, pou l pa ka di m l ap pati menn, kòman bagay sa fè fèt la menn? Ah, ou pa wè li te eseye rele w tou? M pa wè bagay konsa menn. Pandan de sa menn, banm fè yon ti eseye ankò baz. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesaj. M pa pran non baz. Oubyen tou, ke swa l ka bliye telefòn nan oubyen tou. Yo, ah, ki jan l bliye a menm? Li gen dwa sou silans tou nan valiz li. Anben ok men, yo m ale baz. Ok man. Yes. La sèl choz, m ta renmen lè m rele w pou w fin tan, paske m renmen sa m ap fè a. Eskize wi si m deranje nou nan konvèsasyon an. Ou konnen m te di w m prese, bon, li fè lè m ale. Bon, ou vini dakò? Non, m p ap kapab, paske li fè lè m ale. Ah, ou fè m. Non, m p ap kapab. Mwen pale, mwen espere nou pale, nou oblije ale. Ebyen ok, m espere m ap tann apèl ou. Dakò. M ap rele w. Bèl ou? Bon, kòman w fè konsa pitit? Ou konn manman w, ou konn kijan l ye bon. Ey, an pasan, yon bagay, paske ou konn kijan manman m ye trè byen, e m te gentan di w m prese, ou fè tout tan sa kanpe, e m gen presyon si m pa al lekòl, ou poko janm t ap fini. M pa wè sa non manmi, m pa fè anpil tan la non. Oh, ou pa fè anpil tan? Dat ou gen pou w pale avè l la la. Ey, an pasan, ou genlè ba l nimewo w. Ah, pran! Ou pa pran nimewo w la? Ba l nimewo m. Pou kisa la? M pa ba l nimewo m. Pou m evite, m pa ba l nimewo m. E pou sa w ba l nimewo w? Kisa? Non, li te mande m nimewo a pou l ka pale plis. On moun ki fè wòl bezwen pale plis avè w. Se sa k la pale pale. Non, men sa e lè l pale avè m, m ba l nimewo, kisa l pral fè avè nimewo? M pa ba l nimewo pa mwen. Tout tan sa mwen fè avè l, ou pa pran nimewo a? Ah monchè, li te prese, li pa menm vle fin pale ansanm avè m. Oh, ah, antouka, fanm nan di m l ap tann, bon, m di m li k ap tann SMS mwen. L ap tann SMS la, se a? Mwen evite diskisyon, on ou di jalou, tanzantan l nan telefòn mwen, bon. Ah bon, mwen m pa panse sa ap rive jis koulye a, m pa wè sa rive. Sa ka rive w, dayè m konnen ou konn trè byen kijan Roody ye, pa vre ou konnen l trè byen. Sa vle di, sa ka rive paw la li menm li ka eseye konprann ou gon zanmi ou fenk wè w ba l nimewo, men Roody. Oh, m pa p manti, ou wè fanm sa, demen m annik rive, m annik pran telefòn mwen nan chaj, m tou fè l yon SMS, baw! Pou yo fin tann bagay sa. Ah, ou wi, ah. Melou! Melou! Bon kot Melou fè la mezanmi? Depi maten avan m sòti m voye Melou, m pa ka wè l. Dat m vin la, gad on pwoblèm. E pa fòt li non, zanmi, twòp zanmi l kòmanse genyen. Bonswa manman. Bonswa manman. Kijan w ye? Sa w gen w ap pale konsa? Melou m voye depi maten. M vin la, m fè on ekip tan deyò m poko ka wè l. Gade depi lè w te voye l la manmi? Depi maten, depi avan m sòti, m voye li, lè m rantre, m poko wè l. E mwen menm k ap toure l, mwen k ap pran nan men l. Tifi sa li menm la, chak jou la leve la pran lari pou li. Pa vre? Li pa fè anyen la pran lari. Twòp zanmi, twòp zanmi l kòmanse genyen. Twòp zanmi, m poko ka konprann anyen. Ou menm ki vle sa, se pa ou menm ki vle li. Ou konnen m pa chita, m pa ka gen kontwòl li. M pa ka gen kontwòl li vre, bon m pa chita. Tout jounen m nan lari. Kote m gen kontwòl li? Lè li la vin deyò a. Ou konn sa w Ou vin di m kote w te ye. E ou m ap tann la pou w vin di m kote w te ye. E mwen m ap dòmi, vin di nou non. Yo! Sa gen la frè? M pa tande w menm depi lè n sot lòt bò a. Yo baz, m gon gwo pwoblèm la wi menn.